Reginald Cangé, pou mwen menm, misye se yon chantè inivèsèl. Sa m rele yon chantè inivèsèl, sètadi ke se yon chantè ki ka flow lan nenpòt ki tip de mizik. E misye ka chante nenpòt ki stil. Misye trè alèz nan nenpòt ki stil, ke l ap chante konpa. Dayè misye gen yon avantaj, misye ka chante an plizyè lang. Pa egzanp, lè w pran misye k ap chante an panyòl, misye chante trè byen, aksan misye trè, trè byen, misye byen atikile. E lefèt tou ke misye jwe gita tou, sa se yon avantaj. Lè w jwe gita, sa vle di ke sa pèmèt ou, ou pa detone fasil, paske ou konn sou ki akò w ap jwe. Tout sa yo se de avantaj ke Reginald Cangé gen sou anpil lòt chantè. E lan vwa misye tou, misye gon ti djazi lan vwa l. Si fòk lavi ba l egzistans, pouki mwen m pa ka ede l si fòk mwen chante de, twa, kat e fè de lòt bagay ki vle di. Nou gen yon jenerasyon ki bay de chantè ki ale odela de sa konpa a te ye. Sètadi ke se pa de nèg kòk la nèg di yo se chantè konpa. Gen de moun an Ayiti ou ka di yo se chantè konpa. Yo metrize sa byen, yo konn kijan pou yo chante konpa, yo konn kijan pou yo ekri tèks konpa. Men, gen de lòt nèg la ou ka di yo se chantè. Gen plizyè. Pami lèkèl, Reginald Cangé ki enterese m jodi a. Quiero ser tuyo enterito, pero tengo miedo. Prométeme que no me vas a dejar sin tu amor. Reginald Cangé se avan tou yon chantè, yon vokalis. Pou mwen menm, mwen toujou di, lè Reginald ap fè yon mizik, li plis ap bay defi ke l chante mizik la. Men se pa volontè, se pa tankou l konnen sa l pral fè. Se paske li gon gran range, misye gon gran range ki fè ke li alèz pou l pase de grav, medyòm a egi alèz, san difikilte. E donk tou natirèlman, gen de bagay misye ap fè l pa menm rann kont ke l ap bay moun defi. Kòman nou ye? M se Richie, yo banm ti non gate klas. N ap pale de Reginald Cangé jodi an, ki se yon chantè ki ekselan, ki gen stil pa li. Ou konprann, studio ou live, tankou chwa nòt li, e jan l groove, e tankou lè w chwazi sa w vle a, jan w vle fè l lan, ou pa kyè ke entèl renmen, entèl pa renmen, ou di sa se mwen. Se sa m bay. Se stil sa ke misye genyen. Pa egzanp, ou ka wè lan nòt misye yo, sitou lan fen nòt misye yo, lè misye ap chante, lè misye ap fè yon melodi, lan fen nòt misye yo, misye toujou mete yon ti koub, yon ti djazi ladan yo. Yo tan joven padezco del corazón. Por tu amor sufriría mil años y con mucho más. Try to become but my chest keeps pounding. Try to swim but it's like I'm drowning. Oh, life comes for. Donk, ki trè nice. E m panse misye se yon ekselan chantè. Epi, m ap sonje lè nou rankontre premye fwa, m pa sonje ki ane, men sa remonte. E se te nan Zenglen, nou t ap jwe Le Regency. E Le Regency, misye te vin jam nan Our Love Is Forever. E apre, mwen ak Brutus te diskite de misye, nou te gen jwe sou atis lan, men e moman an pa t ko pwopis. E lè Gracia vin pa la, mwen menm pèsonèlman se te premye target paske m wè misye gon bagay ke li ka fè ki diferan. E petèt si m wrong, yon moun ka di ke m te wrong, paske li vini vre, li fè li. So sa vle di ke, e apre sa, bon mwen, nou fè albòm 5 etwal. 5 etwal, albòm 5 etwal. E premye mizik misye te chante, se te an 2003. Lè n sòti premye mizik 5 sens plus 1. Pèdi tout tan, men pa pèdi lafwa. Fanatik yo t ap sispann danse si Zenglen pa egziste ankò. Yon jou, nou ka tande vwa yo k ap ede n pote yon pa. Lè 5 sans se lavi, san yo nou demene. Si w manke w pral soufri, si w gen tout ou lake. Lè w di Reginald Cangé, ou di yon bèl chantè, yon bèl chantè, gwo chantè, ou di yon ekselan vokalis, yon nèg pa egzanp ki chwazi de nòt ke pèsòn moun pa chwazi. Ou di Reginald Cangé tou, ou di yon nèg ki gen yon stil un peu foufou sou stage, men ki trè atriyan, ki trè charme w, ki atire w kanmenm sou yon stage. Lè w di Reginald tou, ou wè se yon nèg ki gen yon edikasyon mizikal ki diferan pa rapò a nèg ki nan jenerasyon l. E mwen menm pèsonèlman, m ka di w ke se yon chantè ke m renmen anpil, se yon nèg ke m renmen gade, se yon nèg mwen renmen tande. E hey, dènye mizik an dat nèg yo, ki se Ala de ka papa, just pwouve l ankò ke misye gen yon vèb ki apa, e misye gen yon stil ki apa. E Tou mes compliments à Regi man, ret la pa chanje man, fè sa fò brother, ala de ka papa. Pa la m pral pale, m ap toufe, yo mèt koule. Reginald Cangé se yon chantè ki boure de teknik kote vokal. Reginald Cangé se yon chantè ke nou pa janm konnen nan makèt nou an. Nan. M panse de Reginald Cangé. Reginald Cangé, m pa gen anpil efò m pral fè pou m di e de misye ankò. Misye fè tout sa k pou fèt yo deja. Misye se yon nèg ki konvenk tout moun avèk vwa l, avèk kapasite l antanke chantè. Mwen se Tamara Suffren, donk si gon bagay mwen genyen ke mwen ka di de Reginald Cangé, se ke Reginald Cangé se yon chanteur ki polivalan, se yon chantè ke w ka mete nan tout tandans. Not letting go, I believe there's still much to believe in. So lift your eyes if you feel you can. Reach for a star and I'll show you a plan. I figured it out, what I needed was someone to show me. You know you can't fool me, I've been loving you too long. Started so easy, you want to carry on, carry on. Lost in love and I don't know much, was I thinking aloud? Fell out of thought, but I'm back on my feet and eager to be what you wanted.